Priyè aswè du mercredi 18 novembre 2020. Si l'Éternel n'était pas mon secours, mon âme serait bien vite dans les demeures du silence. Papa nou ki nan syèl la, se pou yo respekte non w. Se pou yo beni non w, se pou yo rekonèt se ou ki wa. Se pou yo rekonèt se ou ki Dieu des dieux, Seigneur des seigneurs. Se pou yo rekonèt, o Dieu d'amour, se ou menm ki doktè pa ekselans. Se ou menm ki bon matematisyen ki rezoud tout pwoblèm. Se pou yo rekonèt se ou menm ki kapab sove nou. Se pou yo rekonèt se ou menm ki toujou fè gran mèvèy. Se pou yo rekonèt ke pa gen anyen ki enposib pou ou. Ke ou toujou la, o Dieu d'amour, pou aji pou nou, pou pale pou nou, pou tande nou, Senyè, lè nou kriye nan pye ou. O adorable Père Céleste, se pou yo beni non w, se pou yo egzalte non w, se pou yo rekonèt wi se ou ki wa. Tout glwa, tout onè se pou ou menm. Mwen leve non w byen wo, mwen beni non w, mwen egzalte non w. Tout glwa, tout onè se pou ou menm. Se pou volonte w fèt sou tè a tankou li fèt nan syèl la. Se pou volonte w fèt nan lavi mwen, lavi espirityèl mwen, lavi santimantal mwen, lavi fizik mwen, lavi materyèl mwen. Se pou volonte w fèt nan lavi pitit fi m, pitit pitit mwen, pitit gason m yo. Se pou volonte w fèt nan lavi fanmiy mwen. Se pou volonte w fèt, Senyè, nan lavi mesye marye m. Tanpri Pè Sen, fè volonte w, o Dye damou, nan pèp ayisyen an, nan otorite ayisyèn yo, Senyè. Se pou volonte w fèt, Senyè, nan pèp sa k ap soufri, k ap kriye depi lontan, ki bezwen yon chanjman. Se pou volonte w fèt, Senyè, nan peyi Dayiti. Se pou volonte w fèt, Senyè, nan lavi fanmi sa yo k ap soufri pou pèdans. Gen nan moman sa k ap kriye, k ap frape tèt yo tout kote pou yo jwenn kòb pou yo bay moun k ap fè mechanste, moun k ap atrake moun, moun k ap kidnape, Senyè. Gen nan moman sa, Senyè, k ap kriye pou yon sèl vivan yo pèdi, ki pa t malad, ki pa t gen anyen, sèlman bandi kite lavi l. Tanpri souple papa konsole yo, fè volonte w nan lavi yo. E nou mande w papa paske w se yon Bondye ki pèmèt solèy la leve sou sa ki bon ak sou sa ki mal. Nou mande w tanpri fè volonte w nan lavi sa yo k ap fè mechanste, sa yo k ap touye moun, sa yo k ap vòlè, sa yo k ap kidnape, sa yo ki nan tout kalite move zak, tanpri souple papa fè volonte w nan lavi yo. Kite fòs Sentespri w touche yo konsa ya pote yon chanjman, ya kite fè mechanste, ya bay pèp la yon chans pou yo avanse pi devan, ya bay peyi a yon chans pou avanse pi devan. Fè volonte w Senyè nan lavi otorite mechan sa yo k ap apiye tout vye zak sa yo. Fè volonte w Senyè nan Repiblik Dominikèn nan lavi chak Ayisyen, Ayisyèn k ap viv nan Repiblik Dominikèn. Fè volonte w nan lavi otorite eklezyastik yo, Pè Sen. Fè volonte w dans l'humanité, dans le monde entier. Pen nou bezwen chak jou a papa. Ba nou li jodi a, nou mande w pou fanmiy sa yo k ap soufri, ki pa gen anyen, pou endiljan yo ki pa gen ni pèsòn, ni byen, ni rele, ni reponn, Seyè. Souple pou yo tanpri papa. Pa kite nou pran nan pyèj, o Dye Toupwisan, padone peche nou yo, pitye pou lemond antye, pitye pou lavi mwen ak tout fanmi mwen ak tout sa m posede. E delivre nou de tout sa ki mal, e akòde nou yon bòn nwi pa Pè Sen, e yon somèy de reparasyon o non de Jezi.